Hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. M kwè depi nou tande vwa sa, nou gentan konn se JB Show, Show jenès sa. Bon guys, jodi a ke nou vin yon si bèl videyo pou ou kote Group Vibe te chita avèk komite a, avèk ekip yo, e kote ke nou te chita avèk tout manm komite a e tout responsab ekip yo. Lè nou pale de ekip yo, se atravè de chanpyona ki pral lanse a. Sa se reprezantan chak grenn ekip ki la. Bon, e ke nou konnen Group Vibe se yon òganizasyon ke Ayisyen natif natal kreye nan peyi Brezil pou ede jèn ki gen talan yo avanse, kreye dè aktivite pou yo. Aktyèlman la, Group Vibe gen yon si bèl chanpyona ke nou pral lanse. Apre chanpyona, nou gen yon sware gala, nou gen de pòdi ki pral fèt sou bato, ou menm ki lontan nan peyi Brezil, ou pa viv de moman sa yo ke n ap di w rejwenn nou nan Group Vibe pou patisipe. Ou menm ki ta anvi patisipe nan de aktivite sa, yon sèl fason ke w ap fè, w ap jis ekri nou pou di ke ou vle patisipe nan chanpyona sa. Ke n ap tann ou, e s on si bèl òganizasyon ke nou vle w vin enjoy ansanm avèk nou. Nou se Group Vibe, nou se vwa jenès la, nou se vwa tout yon kominote nan peyi Brezil. Ann swiv kòman sa te. Kote ke nou gen avè nou nan komite a Adkens, nou gen Samuel, nou gen Davidson, nou gen JB Show. Nou pa byen pè mesye, nèg sa yo pa pou ekip yo vin la. E nan komite a. Sa vle di nou gen lòt moun toujou ki pa prezan. E n ap chache moun toujou, sa vle di yon moun ki konpetan, ki vle fè pati komite a, ki vle fè pati pwojè a, n ap tann nou mesye. Sa vle di se yon pwojè de lanse pou n mete aktivite nan zòn nan. Apre chanpyona a, nou gen yon sware de gala nou vle fè. Nou gen yon fèt sou bato nou bezwen fè. Sa vle di plan yo la, men se ansanm pou n fè yo. Bon, ide a la jodi a mesye se planifye chanpyona. Men nou pa ka rektifye oubyen ki gentan gen oke ladan yo. Sa vle di n ap lanse yo epi nou pral pataje yo epi pou nou fè vòt. Epi kantite vòt ki pase a, se li n ap kenbe. Nou tande mesye? Si gon nèg avan nou kòmanse ki vle prezante pou ki ekip li la, epi pou nou wè ki ekip ki pa la tou, epi pou nou ka kontinye bagay la. Ann al non, ann al non Mitchie. Steve la. Wi, ebyen mwen vle prezante ekip Elikias, FC Elikias. Ta bon. Prezante Jesta. Ok. FC Jesta. FC FPR. Team champion. Rezilta. Ah, fò bon, fò bay non ekip la, fò bay non ekip la. Pale pi fò. Yeah. Ti pas kout. Ti pas kout. Eh, ti pas kout, wi. Mwen se Innovation FC. Ok. Bon, ou di anyen? Bon, m pa reprezante ekip mwen. Ok. Wi, lòt bagay ankò, mesye, se premye bagay n ap kòmanse, se sou kesyon pri chanpyona. Paske nou tout ki la, nou bezwen konnen pri chanpyona a, e nou bezwen konnen kisa yon ekip ki chanpyon ap benefisye. Èske gen kòb vre? Èske n ap vini oubyen n ap vin jwe epi pa gen anyen serye? Paske nou konnen ki valè sakrifis yon ekip fè pou l antre nan chanpyona. Mwen menm m te fè pati yon ekip, m konn bagay yo pa fasil. Pou al antrene, 200 reais, pou fè mayo, 120 reais, sa vle di m konn bagay yo koute pou achte dlo. Dèfwa se pou al chèche, pase chèche yon grenn jwè lakay li, m konn bagay yo te koute. Men m te vin gon plan pou m te fè chanpyona yon ti jan ba pri, men lè m vin gade, si m fè l nan dimansyon m vle fè l la, ekip yo p ap jwenn anyen. E sa fè jodi a n vini avèk yon ide, 1500 reais, 1000 reais. Sa vle di nou gen 2 pri sou balans la. Sa vle di ansanm nou pral eseye brase lide pou n wè si se 1500 reais la n ap kenbe oubyen si n ap kenbe 1000 reais la. Poukisa? Nou vle lè yon ekip chanpyon, o minimòm pou ekip la gen yon kantite kòb nan men l pou nou fè foto epi pou kòb la bay an prezans ekip la pandan l chanpyon an. Nou p ap tann aprè, ou pa konprann. Sa vle di pou ekip ka sòti ansanm avèk yon aktivite, si nèg yo ap fè yon fèt, si gen pwojè nèg yo pral fè nan lòt chanpyona pou nèg la gentan konnen nou gen kòb nan men nou pou nou ka fè rès aktivite yo. Bon, m kite sa. Sa n te genyen kòm plan se te 1500 reais o minimòm pou ekip touche, o minimòm yon ekip ta sipoze touche 5000 reais plis koup. Si l fèt a 1500 reais. Si l fèt a 4000 reais, ekip la ap jwenn meday, koup, 3500 reais. Ekip ki chanpyon an. Si l fèt a 1000 reais? A 1000 reais. Paske ou konnen koup yo, meday yo. Si l fèt avèk 1500? Non, 1500, ekip la ap jwenn, ekip la ap jwenn 5000? 5000 reais nou te di n ap fè ekip la jwenn. Dezyèm nan. Bon, nou pral diskite sa ansanm aprè. Men konbyen ekip ki gen? Bon, ann atandan, nou gen 6 ekip ki di nou wi. ki ap patisipe avè m. Nou gen plizyè ekip wi ki gentan di nou y ap la, men ou konnen kòman bagay yo ye. Nou pa vle ap tann, ap tann, epi pandansetan n ap pede retade. Paske nou vle lanse pou n di tèl dat, se tèl dat. Sa vle di nou pa vle ale pou n di monchè jodi a n ap kòmanse chanpyona a, gon ekip ki potko enskri. Epi, kèlkeswa ekip la, depi n gentan fikse pri a, ekip la dwe peye avan li moute tèren an. Non, eskize. Wi, mwen pale Pierre. Ou fè sèlman kalkil premye ekip la chanpyon, men dezyèm nan, gen dezyèm tou. Ok, pou 1000 riyais la, dezyèm nan ap jwenn 1500 riyais. Men fò te tou fè kalkil, se si ekip yo aksepte 1500 an, premye a ap jwenn 5000, dezyèm nan ap jwenn tan. Wi. Kounye a, si w fè, kounye a la, tout moun okouran. Wi. Kounye a, si w ban mwen sèlman pou premye a sèlman, ou pa bay pou dezyèm nan la, si m vin dezyèm, si yon lòt ekip vin dezyèm. Non. Non, men Pierre, nou pa. Sa fèt pou tou le de. Pou tou le de. Wi. Avan chanpyona a kòmanse, lè n ap, lè ekip, ke chak ekip, avan ekip yo enskri tou, n ap tou ka vin sipòte kòb la dekwa pou pa sèlman pou ka ranfòse kòb chanpyona, paske chanpyona li menm, li koute, li koute, li koute anpil kòb. Li koute tout yon sistèm, sistèm abitraj li, li koute sistèm tèren li, li koute son, li koute DJ, li koute yon pakèt bagay. Lòt bagay k ap fèt. E sa k fè n ap chache yon pakèt fon deyò tou, ki pa sèlman sòti sou ekip yo. E sa k fè nou vle pote yon bagay ki yon ti jan vrèman diferan pa rapò avèk sa nou te wè k te pase nan lòt la. Ya, m konprann, men m konnen li toujou gen yon anbisyon. Ok. Nou toujou nan pou nou fè bagay yo ki tab sou tab. Wè. Nou wè sa nou fè a. Non, e poutèt sa, e poutèt sa nou lanse l, depi nou pral vote, epi nou pral di men kòman l ap fèt. Se poutèt sa nou lanse l. Bon, m konprann sa misye di a, men. Paske menm si m gen ekip, m ta toujou renmen nou, Ayisyen parèy mwen yo, pou n fè yon bagay pou nou nan pase. Egzakteman, egzakteman. Bon, men sa k vin pase. Paske m vle nou akse, tankou si m di n ap bay ekip la 5000 riyal. Kèlkeswa jan sa ye pou n bay 5000 riyal. Depi chanpyona fini, m bay nèg la anvlòp. Egzakteman. Non, se konsa l pou l fèt. Depi m konnen kòb la sou kont nou, al depi final la pral fèt, al pran kòb la, mete sou nan anvlòp, ekip la fin chanpyon, men anvlòp. Mesye, non pa gen pwoblèm. Si ekip la respekte tèt li, l bay 1500 riyal sa. Ok. E sa poko rive si l respekte. Si l respekte, si l respekte. Nou menm tou fò n respekte sa. Egzakteman. Mesye, e sa k fè, nou ka wè kantite kòb nou di n ap bay la, ansanm avèk tout kantite kòb nou pral gate a, kòb la pa t ap sifi. Paske n ap fè anpil demach, n ap tcheke sponsò, nou kòmanse fè l deja, n al pòt a pòt. Bon, depi nou konnen gon antreprenè isi a ki se ayisyen, nou pral lakay li, n ap ofri l de seri de bagay pandan aktivite a. L ap vin avèk banè, l ap vin avèk mayo, n ap mete non, logo l nan do mayo nou, yon fason pou n vann li. Sa vle di, nou vle fè yon bagay, wè nou pa mande blan, nou pa nan brezilyen, nou vle fè yon bagay 100% avèk ayisyen. E sa k fè lè final la tou nou vle fè yon lòt bagay tankou si moun nan gon bagay li ka vin ekspoze, ou konprann, si moun nan fè yon bagay, sa vle di li ka vini pandan final la epi l ekspoze l pou n ka fè yon bèl show, yon bèl aktivite. Paske si n t ap pale de kòb sèlman chanpyona a, nou pa t ap gen ase kòb pou n fè chanpyona a. Paske kòb nou bay la, nou rezime l ankò pou n reba nou l ankò. Anfen, sa vle di, nou menm n ap tcheke toupatou, n ap fè demach yon fason pou n jwenn kòb pou n fè chanpyona a. Men tout sa w wè nou pral fin planifye la, nou di n ap bay yo, n ap respekte yo. E y ap fèt nwa sou blan, depi abit la di plit, match fini, ekip ki chanpyon an, n ap rele l, tout sa n gen pou n bay yo, n ap bay yo devan tout moun. Se sa n garanti. E lòt bagay tou, e san dekoupe pawòl ou, lè n di n ap bay tout la, sa pral depan de jan ekip yo kanpe. Paske si ekip la yo ap bay fay, bagay yo p ap ka konsa, ou konprann? Se pou ekip yo respekte tout prensip yo tou. Klè, egzakteman. Pou tout bagay soti nwa sou blan. Egzakteman, egzakteman. Ou konprann? Si ekip yo ap bay fay, a, bagay yo ka dejenere. Non, non, pi gwo bagay nou pral fè. Paske tout bagay la la, se ekip yo pou asantye sou sa. Egzakteman. Pou yo bay kòb la depi o kòmansman. Epi pou tout bagay ka klarifye jan l te di. Egzakteman. M fè kalkil, 1500 riyal bay 9000 riyal. Ok. Ou ki ta di w ap bay egzanp, wi, bon, si nèg yo. Wi, wi, si nèg yo aksepte 5000 riyal. 5000 riyal, wi. Apre 4000, 4000 riyal sa. Kounye a, èske 4000 riyal sa, èske dezyèm la vin? Non, ou konnen, apre 4000 riyal sa pral, non, apre 4000 riyal sa pral gen koup, pral gen meday, pral gen plizyè bagay ki pral desène ladan l, ou konprann? Sa vle di pou pi piti, si, konbyen kòb ou di li te? 4000 riyal. Sa vle di pou pi piti dezyèm la sipoze jwenn 2000 riyal. 2000. 2000, apre sa pou n desène koup, meday, ou konprann? E nou oblije fè bagay yon lòt jan, ou konprann? Men, obliga, tankou dènyè reyinyon sa fèt, premye reyinyon fèt, dezyèm reyinyon, ekip la dwe peye. Klè, nwa sou blan. Paske si ekip pral gen 6 ekip, nèg la pral gen 2 match. Si Si nèg la jwe yon premye match, li oswa l pèdi. Non, pa gen bagay konsa. Yon ekip p ap monte teren san l pa peye. Fò sa yo fèt, paske, e ou bon, menm nèg la te ka pèdi tou, li konnen l te nan yon bagay, si nèg la gen konsyans avèk li, menm si l pa t bay tout kòb la. Men fò l di fò m peye. Konnen fò l bay kòb la, paske yo te gentan fè yon reyinyon avèk tout moun deja. Men si nèg la respekte tèt li, ou konprann? Si nèg la pa respekte tèt li, oblige fò nèg la nan dezyèm reyinyon, fò nèg la. Non, non. Lè tiraj osò a fèt, fò nèg la bay Non, nou konsantre sou sa. Avan yon ekip jwe, li sipoze akite. Sa vle di li sipoze oke pou l jwe. Nou pa pral fè yon bagay pou n al fè moun plezi, e pandansetan lè ekip yo fin jwe, pou n pa ka satisfè moun mesye te vin jwe yo. Nou klè sou sa? M panse ke si w fè l, se avan, se lè ekip la pral jwe l ap bay kòb la. Non, nou pral gen yon dèle. Nou, n ap fè 3 rankont. Nou fè premye a, dezyèm rankont yo, ekip la sipoze mache avèk kòb la, twazyèm rankont la pou n fikse tout bagay. Fè tiraj osò, tout bagay. Egzakteman. Fè tiraj osò, epi, paske n ap fè tout bagay devan nou. Ou konprann? Nou pa pral fè yon bagay lakay epi m annik rive la m di. Yon bagay n ap fè byen senp pou tout moun wè, pou pa di monchè, a, nou te voye mwen ba yon ekip, se konplo n te fè, ou konprann, nou pa nan bagay konsa. E sa fè n ap fè tout bagay, tout sa n ap fè, n ap fè l ansanm. Men kisa nou deside, kiyès k ap pran lapawòl sou kesyon pri chanpyona a, ant 1500 oubyen 1000 riyal sa? Bon, pri a pa deranje m non. Ok. Pri a pa deranje m. Men, m wè kòb la twò piti. Pou mwen menm, daprè mwen. Ki kòb ki twò piti a? Premye a. Premye a, ok. Sa e daprè mwen. Ok, ok. Non, non. Nou ka, ok, ok, ok. pale sou sa, Pa gen pwoblèm. Mwen, m wè l twò piti. Ok. Kòmsi, m ta swete pou mete plis prensip nan bagay yo. Nou wè kòman lòt chanpyona te pase epi gen ekip ki te fè diskisyon, match pa t fini. Non, nou aprann anpil. Nou aprann. Abit la kanpe match. Epi Antrenè ap jwe foutbòl. Yeah, coach a ankò pa byen jwe foutbòl. Non, n ap aranje sa, n ap aranje sa. Epi l al choute. E wi, te gen coach ekip Navegantes sa te al choute penalite. Epi li rate penalite a. Li rate tou. Li jwe, li jwe penalite. Se jwe. Wi, Ayiti si te gen prensip vre, ekip sa te dwe tou elimine. Ok. Paske misye pa t dwe sipoze moute tèren. Ah, ok, an nou pa pèdi fil panse nou. N ap anote yo, n ap anote yo. Wi, wi, wi. Ok, an nou pa pèdi fil panse. Mesye, an pa bliye kote nou ye. N a diskite bagay sa aprè. An nou, an. Y ap rale pwen pou chanpyona. Non, non, li dakò. Li dakò. Gen 5 ekip ki la. Non, gen 2 ki gentan dakò. Gen youn ki rete net jiska mentnan. Wi. M di wi, monchè. Tout nèg la granmoun. Tout nèg la granmoun. Èske ou dakò? Ou dakò, ok. Bon, mesye, men avantaj nou konnen tou, se plis lè ekip la peye yon ti kòb anplis pou l ka enskri, se konsa tou prim nan ap plis. Ap pi wo. Epi komite yo ap fè jan pou ka òganize bagay ki pi bèl tou. Toujou. Egzakteman. Pou ka mete plis moun sou tèren an. Wi. Paske se bèl bagay li ye, lè w se yon moman pou nou ka. Egzakteman. Paske chak bagay la, chak nèg ap espere a yon jan, yon jan ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen alavni, mesye. Chak videyo ap vin yon fason diferan. Chak ekip ap vin yon. Wi, good vibe li ye, chanpyona, tèl dat, tèl dat, epi ou pase pou lòt la. Bèl, bèl aktivite. Ay, ay, ay. Videyo, depi nan videyo a nou chanje. Se sa li di. M pa gen anpil chaj. Bon, m voye nimewo a ba w la. Non, m ap gave. Ah, ou gave. Gade pou wè si y ap pran nan. Genlè nèg yo t ap voye a ete ka vini. Oh, nou nan gwoup la, nèg yo nan gwoup la mesye. Ah mesye, non mesye. Kotch a pa pase lòd la. Yo, m rele nèg prive. Yè m al lòt bò a, wè, wè, gwòg la m t ap bwè a mesye, m bliye. Enfòmasyon ki sou gwoup la tou. Hein? Ou pa voye sou gwoup la? M voye sou gwoup la. Sa vle di majorite ranpòt, mesye. Gabriel nan gwoup la, Gabriel nan gwoup la, Gabriel la. Mesye, jiska mentnan, yon ekip ki pa la, nou pa responsab paske n te voye envitasyon pou li. Sa vle di si n pran yon desizyon la, depi gen 4 ekip ki gentan di wi, nou oblije pase w ansanm avèk yon lòt bagay. James, tou fè yon bagay, si yo k reprezantan SBM, tou mete yo sou gwoup lan. Ah men genlè m ap mete, m ap mete. Prezidan ou pa sou gwoup la prezidan? Nan yon fiti reyinyon pou pa di. M kontan inisyativ n ap fè a. Donk, m tande anpil, m wè gen kèk bagay nou pa wè m, men m toujou ap swiv tout bagay. Sa k vin pase, sa n ap fè a, an nou plis fokis nan rezilta olye nou vize nou nan pri. Paske sa k bon l pa gen pri. E rezilta nou pral jwenn nan, li pral plis ke sa nou panse n ap fè jodi a la tankou yon ti bagay piti. Nou kite lakay nou, nou vin yon lòt kote. Donk sa n ap fè a, an nou wè l plis tankou yon fason pou n konekte nou plis. Paske si lakay te bon nou pa t ap la. E si nou te lakay nou pa t ap pase tout mizè sa yo pou n ap fè sa n ap fè a. But sa n ap fè a, an nou wè l tankou yon fason pou nou rekonekte nou, menm lè n pa lakay. But nan moman an nou chak vin la, nou pataje ide, nou jwe ansanm, nou pale, nou ri. Lè yo pa ka konprann sa n ap di, but sa yon fyète l ye pou nou. M kontan paske w di si pou ou l 2000 reais li pa yon pwoblèm. Ideyoloji a, chanjman nou genyen an, sa nou panse di, tankou lè n te lakay nou te konn panse piti, ann jodi an n panse gran. Paske nan gran, nan sa n ap panse jodi an ki ka ede nou rive kote nou pa t panse. Imajine nou yon reyinyon n ap fè, li online. Si nou te lakay, nou t ap jwenn entènèt? Nou pa t ap gen bagay konsa. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, gen yon opòtinite nou gen jodi an pou nou fè wè kote nou ye a. Si nou te jwenn opòtinite lakay, nou te ka chanje bagay yo. But nou pa jwenn li lakay, kote n jwenn li an, n brase l. But inisyativ misye fè a, m kontan l. Li just rele m di m se m la. Poukisa? Paske m renmen sa k ap fèt la. M pa ka tankou mwen menm pou kont mwen m fè l. Si nou tout nou mete men, nou ka jwenn yon rezilta. E n ap fè anpil efò, chache anpil sponsò pou ka jere bagay yo. Poukisa nou panse lwen. E an nou pa eseye wè nan kòb la. Nou tout travay, menm lè se 10, menm lè se 20, an nou mete l ansanm pou n ka fè kantite a epi nou bay li epi an nou wè rezilta a. Se nou tout konekte ansanm, pran plezi nou, montre lakay, paske tout moun ap online, montre lakay nou gen posiblite mete tèt nou ansanm pandan n deyò pou n bay yon rezilta. E sa ka fè lakay tou panse, kyèt mesye, enben si nèg yo deyò a, gad jan yo met tèt yo ansanm. Enben e nou menm ki lakay, ann fè menm jan avèk yo. Pou nou, nou kapab, paske se menm nou menm nan, e menm san k koule nan venn nou. Menm lè w se nèg Okay, m se nèg Okap, but Ayisyen nou ye. Sa k ap fèt lan, m kontan l, m renmen l. E rezilta mesye l ap gen anpil. Paske nou gen kapasite, chak grenn nèg ki la a gen posiblite. E si nou pa t gen kapasite, nou pa t ap la jodi a. Klè. Bon bagay, bon bagay. An nou itilize kapasite n genyen an, an nou tankou mete devouman nou, mete ògèy nou deyò pou nou atenn objektif yo. Ou konprann sa m di a? But nan moman an, kòb lan, tout moun la aksepte. Yo, sa bèl anpil. E sa w di a m renmen l anpil. Si se pou mwen menm 2000 reais. Wi. Ladann. Klè, sa vle di ou bay nanm ou. Site nèg yo tankou nèg yo mande, bon, si se te mwen menm, se anvan m te pale a misye, an verite m t ap mennen l 3000 reais. Ou konn poukisa? E pa tankou m konnen nou li fasil pou n jwenn kòb la non, men sa n pral fè a. Jis fè yon gran bagay. Wi, nou jis fè yon bagay. Li gentan moute deja wi. E se si jodi a n gen aksè a entènèt, nou ka fè tout bagay nou vle, nou ka fè mond lan wè nou. Enben ann fè sa. An nou eseye tankou mete pri yo de kote, an nou fè, kijan m te ka di sa, an nou mete tèt nou ansanm, nou jere fason nou ka mete ti kòb la yon kote pou nou fè kantite a, epi pou nou pran rezilta nou bezwen an. Kòb la li pa difisil pou nou ranje l. Non, se tèt ansanm sèlman k ap fè. Se tèt ansanm nan nou bezwen. Sa vle di, si nou baze nou plis nan rezilta, nou pa baze n nan kantite konbyen m pral resevwa, li enpòtan tou. But an nou tankou met nan tèt nou, rezilta a se li k pi enpòtan anvan kantite kòb nou bay la, oubyen konbyen m pral resevwa. An nou wè tankou pran plezi a. Chak jou nou sot travay, gen de lè chèf pale mal avè nou, but nou konnen nan aprè midi nou pral jwe yon ti boul. Sa vle di nou pral rankontre la, nou pral anpil, nou ri, nou griyen dan nou, ou konprann sa m di w lan, li enpòtan. Sa vle di si nou tankou soti nan menm ritm nou te ye depi lontan an, nou pran yon lòt ritm, kote ke nou ka bati yon moman kote ke nou ka jwe, nou ka pale, nou ka defoule nou, but li enpòtan anpil. Klè. Enben, sa e yonn nan bagay m t ap di e m still disponib pou tout moun e nan fason m ka ede, m disponib. Klè. Ou konprann? Bon, mwen menm m ap di, bon, kòm Akim pa la, e chapo ba pou Akim ki lanse mouvman an, e m p ap ba w manti, se youn nan pi bèl aktivite depi lè m Brezil, m viv. Tankou, dèfwa w ka al nan yon ti pwogram, ou wè pwogram nan full moun wi, men ou wè se yon gwoup de moun, ou pa wè tout moun. Men lè w ap gade nan sa k sot fèt la la, ou wè tout kouch sosyal. Tankou wè timoun. Se kòmsi m te ka di rich yo mwens, e pa tankou kote moun ale pou al bwè, pou al. Egzakteman. Ou konprann? Egzakteman, pa gen goumen, klè. Sa vle di. Se sèl aktivite k t ap ka reyini tout Ayisyen sa. Non, ou pa ka fè lòt bagay.